Èske w pa ta renmen fè kòb menm jan ansanm avè m avèk yon mayo Wendy? Fè kòb avèk yon mayo Wendy konsa jan w sot gade la la, se pa yon bagay ki twò konplike. Sof ke w ap pran enfòmasyon yo, ou gen bezwen zouti pou kòmanse a, epi byen rapid w ap kòmanse fè kòb menm jan avè m avèk mayo atis ou renmen an. Keseswa Wendy, Baky, Fantom, Izolan, whatever atis li ye a. Jan de mayo sa yo w ap gade a la, ou ka fè jan de mayo sa yo epi w al bay moun vann yo pou ou. Nan ki sans ou ka bay moun vann mayo sa yo pou ou? Lè ou fin fè jan de mayo sa yo, ou ka ale yon kote ki vann rad nòmal, ou ka ale nan yon shop ki vann rad nòmal, men mwen pa pale w de gran shop ki gen gwo non deja. Ou ka ale nan yon ti shop ou wè bò lakay ou, ou ka ofri yo mayo sa ou fè pou vann nan, epi yo menm yo mete l nan antrepriz yo a pou ou. Men moun sa, ou gen yon pousantaj w ap ba li sou chak grenn mayo ou vann. Èske ou pa ta renmen fè jan de biznis sa? Se yon biznis kote ou kreye mayo a, ou gen zouti yo lakay ou, ou gen tout enfòmasyon yo, gras avèk chanèl sa, gras avèk vizaj sa w ap gade a la, gras avèk moun sa la k ap pale a la, w ap gen tout enfòmasyon yo. Men anvan mwen pote tout enfòmasyon sa yo pou ou, mwen vle nou di m nan espas kòmantè yo, èske reyèlman nou sou sa? Si nou sou sa, fè m konnen nan espas kòmantè yo, epi m ap pote tout bon nouvèl yo pou nou, m ap pote yon fòmasyon pou nou, kote m ap eksplike nou tout sa n ap gen bezwen de A a Z. Menm lè w pa konn anyen, ou poko janm konn anyen, anyen, anyen de kijan pou kòmanse fè jan de mayo sa yo, m ap eksplike w tout bagay de A jiska Z. Fè m konnen nan espas kòmantè yo, epi m ap pote bon jan enfòmasyon pou ou.